Ah, sa m ta fè la, mesye? Sa yo tèlman di, bagay yo rèd tankou dan chen, mesye. Ah, ok, ok, m te bezwen Lobiso. Ban m wè si m rive jwenn misye anlè a, paske m ret kwè misye ka anlè a kanmenm. Ban m al tcheke misye, mwen, paske bagay yo pa bon menm, menm, menm. Yo vrèman pa bon, ban m ale, mwen. Kèt mesye. Se pa m pran rad yo m ap mache avè nan men m konsa m pa mete yo nan foul. M sonje m te gon foul nan ti valiz la. W ap mache ak bèy la nan men w, depi w jwenn ak on moun, tout moun wè sa w sot achte. Mesye, jodi a m pase on bon jounen la wi. M bon sou de mawozo. Jodi a m pase on bon jounen monchè. Eh, ki jan w ye la baz la? M pa pi mal non. Nou poze? Nou anfòm wi, e ou? Ah, m la m ap swiv, genlè sot fè kèk ti achte la. Wi papa, jodi a m tèlman pase on bon jounen, m pa konnen. Yo bon nan men w papa. Ou pa konnen pitit? M jwenn de mawozo jodi a m pase, m kale tèt a ou konsa. Wi, m konnen sa, m konnen sa. Adje. M jwenn ake premye a. M ap pase byen pwòp, kare bare rele m, oh, si m p ap brase. Mwen menm ki deja sou sa m di wi. Se sa m konnen. Kounye a menm kote a, li mande m konbyen. M di 350 goud. Li di non, oh sèl 350 goud la li gen. M di ou pa bezwen brase vre. Kounye a menm kote a. M di enben ann ale. Mwen sa m fè, m ba yo devan. M pa mache devan non, m ba yo devan. M mete devan. Menm kote m bay devan an. Ok, ok, ok. Lè m prèske rive, li di oh ann ale cheri, oh cheri nou prèske rive. Ou sable yo? Ah, m sable! Lè m rive pi devan ankò, m tounen m jwenn youn ankò menm jan, di m menm bagay la. Pitit m tèlman sezi, m pa konnen menm. M tounen m fè lòt la menm bagay la ankò. Sa di ki dimansyon yo menm, ki jan ou wè yo menm, ki koulè yo? On ti patnè wouj ansanm ak on ti patnè nwa. M pa konnen yo. Men, jou sa li li li, m pa konnen si se. Bon, tout, chak, m mèt di yo konsa, 350 goud, yo annik lonje. Epi kòb yo ban m anvan, wi, papa. Ok, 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 pa gen pwoblèm. Genlè ou prese, m mèt ale, ou mèt ale. Prese! Mèt ale, mèt ale. Non, pa bezwen montre m yo, non. Ah, ok, ok, ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Pitit m ale tande, mèsi. Ok, pa gen pwoblèm, non. Ah, mesi. Jan m wè manzè pale la. Moun sa yo m deja wè. M deja wè kiyès yo ye. Lobiso, Tchayno, paske se nèg sa yo ki pou wè gon ti kòb nan men yo, yo wè fanm yo cho kon dife. Nèg sa yo ye. Pa lòt nèg, pa lòt nèg nèg sa yo ye. Antouka, m te deja di, ban m ri anwo a, ban m kontinye wout la. Men nèg sa yo, mesye, m deja wè, fè m wè nèg yo kanmenm. M poko konnen tou. M ap gade m wè sa m ap fè. Ye Junior men. Kijan w ye Tchayno men? A nèg la depoze w. Nèg poze. Monchè, move lavi, move lavi. Monchè move lavi a toupatou. Bagay yo pa bon pou mwen menm ou konnen non zanmi. Ah, pa bon manti, wè, se bagay pa bon, pa bon pou mwen avèm. Mwen. Bon, anlè, m ta wè moute la, m ta wè tcheke w ak Lobiso la, wi men. M pa bon manti, m pa konn pou Lobiso. Se pou mwen patnè, mouda m chire, chire, chire. Sa menm. Depi semèn pase, mouda m chire, chire, ou konnen patnè. Wi, wi. Bon, mesye, m te kwè, talè la, m vin ak yon ti dam, talè la, talè la, kounya la menm, kounya la menm. M vin ak yon ti dam la. Ti dam? E, wi, m vin avè l, li sot fè, li sot, m wè gen rad nan men l, bagay sa yo, li di konsa, li vin avè de mawozo. Kounya la, e, lè di mawozo di pou yo plimen, pou yo plimen, kounya li mande, mawozo mande konbyen kòb li fonksyone. E si se nan rèv ou la oubyen reyalite w pale la? Li di 350 goud. Kounya lè m mande ki fòm an nou, ki koulè nou, li di yon ti nèg nwa avèk yon ti nèg wouj. Lè m vin analize nou, m wè se ou menm avèk Lobiso. Manti w ap bay te baz. Manti w ap bay. Genlè paske w mande m prete kòb la, m pa prete w li a kounya w chwazi w ban m manti. Non, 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 e pa manti. M ap tcheke Lobiso anlè a. M ap tcheke Lobiso anlè a. Pa gen pwoblèm, papa. Yo Lobiso, nèg move a. Yo, yo, man. Nèg la swi, papa. Ah, monchè, w konnen move lavi, move lavi, baz. Jan la, Jojo, move lavi, Jojo. Ah, monchè. E, an palan de sa, men, se anwo kote w la, m ta monte la, m te tcheke w la. Mwen se ka jwenn yon 500 goud ou te prete m, men. 500 goud, Jojo. Jojo, monchè, ou konnen m pa patnè, bagay m pa kache w. M konn sa, m konn sa, vrèman. Dakò, menm si m te gen 50 goud, m ta pataje, m pa ta ba w tout, m ta ba w 25 goud. Non, sa w di a e verite. Men patnè, m pa gen goud, patnè. Bon, mesye, ban m di nou, kijan nou ye konsa menm nèg sa yo? E, kijan? Bon, talè a la, talè a la, kounya la menm, kounya la menm. M la yon ti dam. E, li di m konsa, pandan li vin avèk, li di de mawozo. Li di, kè kale tèt de mawozo. E, li di konsa, mawozo, e, mande kouman, e, plimen. Kouman mawozo a? Li de mawozo, mwen, m pa konnen, m pa konn si se ki moun ki mawozo a. Kounya, se lè li vin, m ap pale w, ban m pale w. E di w 400 mawozo, Non, m ap pale w, e pa 400 mawozo, ou fou. Kounya lè m di, lè li di konsa, konbyen ou plimen? Li di 350 goud. Mawozo, men de la, menm kote a menm yo bay 350 goud la. Li di mete yo devan, li sable yo l ale. Lè m di konsa, ki koulè a yo, ki fòm a yo? Li di konsa, yon ti nèg wouj, yon ti nèg nwa. Men lè m di, se ou ak Tchayno, pa gen lòt moun ankò, se ou ak Tchayno. Ou ak Tchayno. Ou ak Tchayno. Jojo, Gade m byen, Jojo, pou wè si m ta fè yon erè konsa, monchè. Si w kwè se manti. Ou wè manzè? Manzè, m vin ak manzè anwo nan ti kalfou la, bò ti pye soranj la. Bò ti kalfou di wi. Si w kwè se manti, ou mèt ale kon kounya la, ou mèt ale w a jwenn li, tande? M ale. Ki rad manzè mete menm? Manzè mete yon ti wòb, sa vle di, m pa fin sonje koulè, men gen nwa ladan, gen ti wouj ladan. Konprann? Si se yon fanm, ou ta bèl lajan, Lobiso, m kraze w. Non, Jojo, monchè, pa gen, ou konnen ki jan m avè w, Jojo, monchè. Pa gen, pa gen pwoblèm, lo. Mesye, sa wè Jojo di a, mesye? Fanm nan di sa vre. Lè sa Jojo pa te la. E lè a vre, m pa konn fi a se an mistik li flannen. Fi a mete devan konsa, lè m vire devan, lè m vire jan m dèyè konsa, m pa pale ak fi a, lè m vire konsa m pa fi a. E non, premye bèl dimansyon an, mwen menm Tchayino ki te la vre. Mwen sa m ap fè, m ap rele Tchayino. Wè jodi a la, fi sa la, wè si m jwenn li la jodi a, li te di se nou menm ki mawozo, jodi a l ap konnen sa ki Lobiso, sa ki Tchayino a. M ap rele Tchayino kounya la, m di an nou kontak fi a, kout a soti lakay, kout pou nou wè si nou jwenn fi a. Si nou jwenn fi a jodi a, sa ye a, se li ye jodi a. Fòdre nou pa janm kontre avè l. Yo Tchayino, èske ou lakay ou a menm? Ou lakay ou a? Nan men ok, rapousi chemen an. Mwen m soti deyò a, m ap antre. Rapousi chemen an pou wè avèk kiyès ou jwenn. Paske dam nan te jwenn ansanm avè l la. Dam nan te konn ansanm avè l la. Mwen di byen sa w konnen ki te pase, m pa bezwen anyen, se ou te la. Ou menm ki te konnen tout sa ki te pase. Di byen sa ki te pase, li jwenn avè Jojo menm. Li rakonte tout. An, te gentan kontan avè Jojo. Ah wè, pouse mwen di m nan ba ou. Monchè, rapouse mwen tou m ap kontinye wout la, di m ba manzè patnè. Sa ye a se li ye, patnè. An ok, ok, pa gen pwoblèm. Jodi a m ap fè manzè kriye landyè, jodi a m ap fè kriye landyè.